Bouzen mesye. Oh! Kèt mesye! Sa m ta fè la menm? Ki aksyon m ta fè la menm pou kòb sa k nan men misye a la menm? Kèt menn, bagay sa pa gen anyen sou mwen non menn. Sa m ta fè la menm? Shit man! Kèt menn! Kèt mesye man! Kisa m ta fè la menm? Shit, m gon bagay fò m ta jere sa wi menn pou m jwenn kòb sa la menn. Bonswa patnè. Oh, sa ka fè pitye menn. On bagay m te bezwen mande, fè m kado 25 goud la silvouplè. Yo, m pa gon kwadè nan men m la menn. M pa gon kwadè. Men yon sèl bagay menn, mwen gen yon dil la, si w santi w gen fòs, nou kapab fè l, depi w fè l, depi nou fè l, l ap pou nou de menn. E ki dil li ye la menm? Yo, lajan menn, lajan menn. Pa gen lòt dil menn. Sa n ap fè menn? Eben n ap fè l menn. Eben n ap, yo, konn sa m ap fè menn? Yo, m wè misye patnè a menn, yon patnè mwen k ap konte lajan menn, m ap wè bay misye blag menn. M wè l wi menn. Etan m ap ba misye blag menn, epi ou menm menn debake epi pran sa nan men mawozo a menn. Eben m ap pase pa dèyè l menn, ay pale avè l. Pa gen pwoblèm, ay pale avèk misye menn. Sa fèt menn. Sa k ye papa, sa k ye? La menn, sa fèt. Anfòm wi la, nou poze. A ou konnen, nèg la menn, sa fèt chita bò kote w menn. A ou ka chita papa. A ou ka chita. Non, sa pa pwoblèm, ka chita bò kote w la menn. Pa gen pwoblèm non papa. Yo menn, kòman w ye menm menn? Nou anfòm, nou anfòm. Kòman bagay yo ye menn? Nou chita la menn, ou sèl menn, sa k pase menn? Ou konnen, m ap panse a peyi a, ou konnen, m ap panse. A ou konnen menn, bagay yo dwa menn, pa gen anyen non menn, pa gen anyen nan peyi a fini wi menn. Pa gen anyen. Yo, peyi a fini, fini wi menn. Nou pa konn kote n ap prale ak peyi sa non menn. Sezi mwen bagay sa. Ah monchè men. Premye fwa nou nan sitiyasyon sa wi. Mezanmi men. Nan tan jan peyi a te bon. Oh men. Tout moun te alèz. Men kounya menn tout moun yon sèl pwoblèm. Men manje ou pa ka manje nan peyi a. Kote ou ka manje sa menn. Tout bagay chè nan kò w. Kèt menn, anben menn pa prete non menn. Ebyen ok pa gen pwoblèm frè pa m. M ta fè ti pase la kòm sa Ayisyen ak Ayisyen menn fè ti bagay la kò menn. M te kontan pale avè w. Anben ok, yon lòt fwa patizan. Ok pa gen pwoblèm frè. Ok menn. Yes. Men, ba yo tonbe wi men. Yo fèt men. Yo wi men, ba yo fèt wi men. Jere men. Yo respè men. Yo jete m la men. Ba yo fèt wi men. Anpil respè apa. Kèt mesye. Depi maten m nan lari a la menn. Pa t gen anyen nan men m. Gad jan kòb tonbe nan men m pou pil menn. Fò m ta ay pran l malta la wi menn paske fò ta m pran yon bagay tou la. Gad mesye, mesye yo bon sou mwen wi la. Gad yon kaka mesye. Ranmase l menn.